Yeah, baby. Se ou m vle. Yeah. Ou konprann? Haitimix.com. Mwen pran plim pou m ekri yon mizik ki fè w plezi. Kwè tout medya pral pase l e ou menm ou pral tande l. Pou m esplike jan mwen renmen w, jan m vle viv ak ou. Cheri pa di se sou mwen sou. Chè. Gen bagay m gate anpil kòb pou m achte l. Fòk. Kontan wè w. Men menm tou matant. Kontinye pa dekouraje. Dakò, mèsi anpil matant. Dakò cheri. E mèsi pou Bon m ale. Fi m ale, n ap wè. Anben ok, dakò tantine nan. M pral prepare malèt. Anben ok matant. Pi enpòtan pase m tou non baz. Paske imajine w, lè medam yo pral wè kamera sa nan men w, kounya la yo pral pran pòz yo se zanmi w pran pòz y ap bagay ou epi mwen menm m pèdi w nèt. Chè mwen. Dayè, avan kamera se te ou. Konprann, kamera ap toujou la wi, men kamera pa pre w. Paske m deja di w sa, m di w se pitit ou. Pitit pa ka avan manman, manman ap avan pitit paske se manman ki fè pitit. Ou konprann? Sa vle di ke cheri a, e m twouve ke l enpòtan pou m te fè ti dyalòg sa ansanm avèk ou, m wè m te jije nesesè pou m te kite kay la, pou m te vin avèk ou la. Malerezman, m poko fè anpil foto, e m poko gen kòb nan men m pou di m ta achte yon bagay ba w, men m panse m ba w règ foto la, m panse w ap satisfè kanmenm. Epi tou, ou te di m yon bagay nan defwa, bagay sa rete agrave nan memwa m. Ou te di m ke ou gen yon ansyen mennaj oubyen èks ou konsa, ou wè k te bipe w nan. Paske demen si Dye vle m gen vòl. Dakò tante. Sa m ale n ap rewè. N ap pale tou. Pa gen pwoblèm tante. Bye. Telefòn. Kòman sa te fini? Men cheri, bagay lontan sa, m panse w bliye bagay sa. Non, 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 pa di m sa. Non, pa fè m bagay konsa. W ap di m kòman sa te fini antre ou menm ansanm avèk èks ou a. Mari w, mwen lakay ansanm avèk ou, pou w di m konsa w te gen èks ki te rele w, èks oubyen èks ou a ki te rele w. E mwen menm kisa m ye? Kisa m ye nan ka sa? Cheri, ou konn pou mwen ki sa. Li pa enpòtan pou ou? Wi, li te rele m vrèman. M panse si tout fwa, paske pou goumen m goumen ansanm avèk ou, si ou se te chwa pa m nan vrèman, ou t ap eseye konprann mwen. Se paske ou pa chwa pa m nan ki fè w ap fè m pase tout mizè sa yo. Ou konn sa? E m pa gen pwoblèm. M mèt rete tan ke m genyen an pou m tann moun kite moun pa m nan. Men ou menm ou gon bagay w ap mennen la an sekrè m pa janm ka konnen. Sa vle di pandan ou fè sekrè a, mwen menm se paske m pa. Wi, li te rele m vrèman vre e m te okouran, m pa t kache l sa, men depi menm jou an mwen te bloke li. Ou te bloke l? Ya. E ou te bloke l, e poukisa ou mete kle sou telefòn ou? Non, cheri, se non ki sou telefòn mwen. Dayè, ou konn sa, depi ou wè ou ekri non sou li, kle a ap sòti. Ban m eseye. Dayè, ou konnen m pa nan kache anyen. Non ki sou li, ay mwen met non m. Kal pa soti. Non ki sou li. Ou pa mete, ou pa mete majiskil la non. Wi non m pa met non m pa mete miniskil la. Miniskil la m pa mete, e pa majiskil la non miniskil la m pa mete. Ah mwen bezwen enkyete pou sa. Oh Jezi, bèl vye swa nèt, m gen konsole, e matant ki te la ki ap ankouraje m kounye a, e m pa, e nan tan sa m pa ka fè zanmi konfyans. M ka al kot yon zanmi la, m di zanmi an ke m renmen moun nan, epi moun nan pase l renmen moun nan plis pase m, epi tou m voye l al pale avè l pou mwen, e pou tèt li l al pale. M pa wè sa m ta fè non, nan tan sa. Non, dayè ou konnen aprè ou se ou, aprè ou pa gen lòt. Aprè mwen se mwen, aprè mwen pa gen lòt. Pa gen pwoblèm kòkòt. Pa gen pwoblèm cheri. Men yon sèl bagay pandan moman sa yo la, m pap tèlman disponib paske mwen gen yon fanmi mwen gen yon chèche. Se kouzen m li ye, donk m gen lontan m pa wè l e yo di m ke li soti Etazini. Yo di ke li antre kounya fò m chache jwenn li, ou konprann. Ay kouzen w lan sa. Ay kouzen w lan ki te pati, kouzen w lan antre. M gon kouzen tou. Kounya la, fòk mwen ta mete may pou m wè kòman pou m chèche l paske. M gon bagay depi lontan m te bezwen di li. Pou m ka pale ansanm avè l. Kounye a la ou pral chache kouzen w nan pou pale. Ebyen mwen m gon kouzin tou, m pral chache kouzin mwen an tou pou nou ka kominike tou. Paske m gon bagay ansyen lontan tou, m pa t janm di avè l, fòk m rele l oubyen al chache kote l ye pou m ka di l tou. M pa kwè se pandan ke m gen kouzen m ap chache alèz. Non, e se len nan lòt, len nan lòt. Ou gen kouzin, kouzen w ou pral pale avè l, mwen menm tou m gen kouzin mwen m pral pale avè l. Epi that's it, anyen ankò. Pa gen anyen ankò non. Pa gen anyen ankò. Ann kite pawòl la pou ale, li p ap itil nou anyen. M konnen li p ap itil nou anyen. M pa vle pou n nan fè bagay jalouzi, enbesil, jalouzi ki p ap itil nou anyen, ou konprann? Epi ban m di w, m gon bagay ki vrèman enpòtan m di w. Mwen, e pa paske w di kouzen w nan non k fè m di w sa, m te gen sa pou m te di w lontan. M gon kouzin mwen ki mande pou l vini nan zòn nan la. Men e se mwen menm ou konnen e mwen ki kouzen l nan zòn nan. E kòm sa la twò. Ka sa vrèman egzajere. Ouff. Epi m te di l, pa gen pwoblèm, li ka vin nan zòn nan, m ap lwe kay, yon kay, m konnen madanm mwen, fò m alèz avè w. M ap lwe yon ti kay, mèt nan 2000 goud, konprann, mèt nan 1500 goud, bagay sa yo, pou m kapab mete l, epi m panse aprè, lè l travay, li gen kòb la, li bay li. Paske w konnen m gon travay fi nan zòn nan la, m te jis tcheke travay la pou li. Men, m poko al mete l la nan akoz de kay ki poko genyen pou l rete. Epi m te di m ap di w sa avan. Pa panse e paske w vin di m afè kouzen w nan non k fè m di w sa. Pa panse sa non. M te gen sa pou m te di w. Kòm ou di pa m, ou di m pa w la anvan, m tou di w li tou paske menm m te genyen l pou m te di w. Fè w sekrè a oubyen renmen m twò renmen w ki fè m livre w sa? A chak fwa m ap pale avè w, ou toujou ap pale de sekrè, sekrè, sekrè. Mwen m pa wè sekrè antre nou Sherlande. M pa kache w anyen. Sèlman m gon kouzin m t ap chèche, bon w di m se tan m ap pèdi, m bay sa vag. Kounye a w ap pale m de sekrè toujou. An nou bay sa vag Sherlande. Mwen bezwen kite sa yo pase deja. Ok Aby. Mwen m pa gen anyen m anvi tande nan men w, ok. Kòm m te sòti deja m pa t jwenn Vasti, m gen bezwen Vasti. M panse m ap rive kote l. M ap al lakay la avan. Epi kòm ou menm ou toujou nan lari, m pa konn kote w ap fè. M ap. Ou wè kòman ou ye? Ou gon travay nan zòn nan ou pa t janm di m. Èske ou gentan se ki kouzin ou? Ah, cheri a tande m. M gen twòp travay lakay la pou fè pou mwen. Konprann? M pa renmen madanm mwen ap pase mizè. Ti bagay pou bay, bay, ti travay la yon ti travay ki koute 1000 goud pa mwa. Hein? M ka gen bèl fanm sa, men lajè pou m da madanm mwen. M pral lage madanm mwen al nan ti travay 1000 goud le mwa. Avè 10 mwa pou 10 000 goud. Non. Men tan m chita, m ap fè travay domestik. Pwoblèm. M pral pase nan travay lan la paske ou konnen m pral travay depi semèn nan, fò m konn sa k ap regle nan biwo a, ok? Antouka, antre dirèk. Humm, bagay yo chanje kounya. Non, ok, ok, ok. Ta, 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 tande. M pral tcheke kote yo fè zong nan anba a. Paske travay sa peye 5000 pèso. M pral tcheke l, epi m ap fè w antre ladan l pito. Ou konnen Maro renmen w, monchè. Pa gen pwoblèm, chè. Men gon bagay ou di a, m pa fin renmen l non. Sa l ye la? Tan w al fèmen kay a pa pou kouzin ou an. Poukisa nou pa chanje kay, nou pa pran yon kay ki pi gwo? Yon kay a, n ap nan kay la ansanm. Ya. Oh, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, kounye a la, sa m ap fè, m ap al rele kouzin nan pita, epi pou m pale avè l, pou m mete dosye a devan l. Paske mwen, bagay kouzin sa yo, mwen, m pa fye yo, konprann cheri a, se mwen, ou konnen depi lontan m se yon fanm ki jalou. Bonswa demwazèl, kòman, bonswa, mwen anfòm wi. Mwen anfòm wi, eskize m wi si toutfwa m twonpe w sou se yon enfòmasyon m t ap fè. Tout jan m vire Sherlande mesye, m panse l t ap bay dosye sa vag, li pa janm bliye l menn. Yo toujou di sa wi menn, fi pa janm bliye anyen. E le jou w tande yon fi kite w lan, e pa jou an l kite w vre, sa di l te gentan kite w, men pa t ko ale. Antouka pou m al tcheke patnè m nan. Paske dènyèman m t al kote l m pa wè l, men jodi a fò m jwenn li wi. Ah ok, pa gen pwoblèm nan. E ki jan w gen enfòmasyon sa? m zòn nan, m ap pase, epi pandan se tan m wè ou, m te eseye di ban m kanpe pou m ka mande w. Nan dirèk. Yo alèz, ou pa bezwen enkyete w. Se yon zanmi, wi, se Vastine. Oh! M konn, m sonje m te pase yon kote, men m te tande y ap mansyone non demwazèl la. Men m panse ke depi w fè nan ri sa, w ap wè, nan ri sa menm, m t ap, m sonje m t ap pase, yo t ap mande, men èske se koulè w te ka monte pi wo, epi pou w ap mande tou, epi y ap montre w kay Lidyèt, men m pa ka di w kay Lidyèt, men m sonje m t ap pase yon kote, m te tande y ap mansyone non demwazèl sa vrèman vit. Yeah baby. Se ou vle. Ah, depi lontan chè. M pa konnen, kòm okòmansman ou pa t fè m wont, men m ap di w anpil mèsi pou fason ke w reponn mwen an tou. E ou ka ban m non w, silvouplè? Ah, pa gen pwoblèm non. Non pa m se Annie. Ah, m fyè. Ou gen yon bèl non. M se Sherlande. Mèsi anpil. E aprè sa, m pa konn si sa ap deranje w, kòm m vrèman apresye jan ke w reponn mwen an, ou pa fè m wont tou. Pou aprè la, m panse ke nou ka fè echanj nimewo. Pa gen pwoblèm. Wi, fò m peye plis. Ban m bon dènye foto pou sa w di a. Ban m bèl pòz, wi. Bèl pòz. Sa va? Konnen m gen yon pyès. Ban m pòz la, ban m pòz la. Fò m ale. Pa obliye, pa obliye. Moto a tonbe. Ok, bon. Ale, ok, pa gen pwoblèm, madanm. Ciao. Mezanmi. Ayayay, men fanm nan renmen. Wi, oh. Kounya la m ta kite gwo bis mwen sa m al nan Toyota. Ok, ok, kounya la sa w ap fè? Ou mèt antre, wi. Ou mèt antre, kounya la m te gen randevou avèk yon ti chèlbwèt anba, m al pran foto pou li. Paske ou konnen nou bezwen kòb. Sèlman pa bliye tou, Pa gen pa. Oh, non, oh, abe ou fè foto, ou pa touche. Ou ka konnen. Ah, eben, non, non, alò w ap mal pase, m pa ka voye w al touche kounya si se yon nèg ki fè foto a, m voye w al touche pou l al fè m fè jalou. Depi zòt yo wè w pou kò cheri, m pa vle kite. Non, monchè, pa konsa, monchè, m ap fè foto, m pral fè kòb, m ap pot kòb. Kèt, kèt, kèt. Demwazèl sa, m konn tande y ap pale de li. Kèt. M konn tande Abi ap pale de li menm. Li pa avèk madan Abi a non. An jwèt konsa. Ok. Le plus simple, kòm m gentan gen yon amitye, m gentan gen nimewo telefòn demwazèl la. E m prèske di ke m prèske gen yon amitye avè l. Èvè Jan, m pral mennen ankèt pou m konnen si e li k madan Abi.